E pou dat m te di w vin avè chèz la la, kounye w ka vin avè l? Oh, li sot dèyè chèz. Kounye a pa konnen sa k pare pou lòt la. Ou anvi gen may. Sa k pase? Oh, sa e pa Astrid? Wi, Astrid, madanm w la. Met bagay la la non menm. Nou ka pou dat yo di w kon bagay, prete lò koste w koste lè koste a kon bagay. Li koste a kon bagay. Sa k pase? Yo, si w vle vini, vin kouche ake m la, pou m moutre w yon bagay. Nan solèy la? Yo, vin kouche ake m sou kabòs, pou m moutre w yon bagay. Enben dakò. Nou pral manje tè wi. Pèp ayisyen nou pral kriye. Konsa? Ya. Jounen bon depi jodi. Sa vle di w oblije ay pran matla w mete la pou w ka gade m? Wi, e pa vre. E pa vre bon bon m wè w te chache chèz la, ou voye pran chèz la. E mwen m pa gen kabann tou, m voye pran kabann. Anben ou soti pongongon. Pran matla. Ki istwa sa? Fè m konprann. Astrid fè m konprann. Ki istwa sa? Ou pa bezwen vin pale la. Istwa prèske fini paske madanm ou pa ka rete nan solèy la. Sèl bagay. Antouka, 20 dola pa ka fè m rete nwè nan solèy la. Non, non, gade yon sezisman. Deja m nwè deja. Oh. Mezanmi sa. Mezanmi sa. Sa vle di pou. Ou gwo tèt ou, anvan w pèdi yon bagay lakay la, vin, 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 vin boudan, vin, vin, vin fè yon pakèt pale anpil. Sa vle di pou 20 dola la, pou 20 dola la, Astrid chita nan solèy kon. Sa vle di lè w te di m ou te prete w 20 dola ou te gen yon plan w ta pral pari a, se sa? Wi. Sa Astrid. Oh, pwochèn fwa m ap fouye l kounya. Ah, bon, bon se mwen konn vin fouye. Mezanmi, wè sa blan fè. Depi m rat m resi pran nan pèlen wi. Kounya la chak fwa m pral lakay bebe, se pi fouye m. M ap soti lakay fò y fouye m tou. Oh, Blanc, sa m fè ansanm avè l? Bondye papa. Kounya la, si w vle wa pran matla wa retounen ak li. Konsa tou si w vle w ka kite l la. Sa w di m lan? Mezanmi, Astrid ki nan eta sa?